Bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bonswa, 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 bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou pral pale w de, nou pral pale w de Konani, ensi ke reyalite ki nan fwontyè la, ki enpak, ki benefis, ki risk tou. Bonswa tout moun, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Nou tout konn non m deja, non pa m se Pierre Rasmine. Anpil moun konnen m sou yon ti konsèy pou nou tout, oubyen sou kad. Kòman nou ye, kòman nou ye? Silvouplè, si w pase. Ay! Telefòn nan tonbe. E telefòn. Rete la, tande telefòn? Rete la. Oh wi, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Pierre Rasmine. Mèsi paske w ap gade nou. Bonsoir, Nikerna, kòman w ye? Lage link la silvouplè sou gwoup WhatsApp la, tanpri. Nou pral pale w de Konani. Konani ki pral fè koze isi. Ou konprann? Bonsoir, Sandron, silvouplè, depi w monte. Bonsoir, pataje live lan, dekwa pou plis moun ka wè l. Èske n tande m byen? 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 Senfò. Ah non, se Senfò. Kòman nou ye? Donk, anpil nan nou sou rezo yo, anpil nan nou wè kòman bagay yo ye. Mèsi Fayette. M tande kòman bagay yo ap dewoule isi. Fayette, se kibò w ap tande nou? Isit Sendomeng ou ye oubyen ou an Ayiti? Bonswa Jean Gardy, nou pral pale w de Konani. Nou pral pale w de Konani. Moun ki abitye avè m anpil konnen m toujou ap di kòman ke kòman ke, eskize m wi. Talè mamita, espérate, espérate, te voy a buscar. Busca eso. Espérate, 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 mamita, espérate. E youn nan sa k fè m pa moute live souvan wi, paske ti bebe lala sa yo. No, no, es que tú no puedes aparecer ahí, mamita, espérate. Oh, bon bagay se frè pa m, zanmi pa m. Espérate, mamita. ¿Por qué tengo que dejarte pasar? Dime. Si ya tú pasaste, quédate ahí. Quédate ahí. M byen kontan, silvouplè ede nou pataje live lan, m gon ti bebe lala la ki vin distrè m. Sí, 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 sí. Sí, sí. No, eso es rojo, mamita, rojo. Wi, nou vin pale w de Konani. Nou vin pale w de Konani. Sí, es un rojo. Pero vete, vete. Nou vin pale w de Konani. Sa k fè nou vin pale w de Konani, se paske si nou gade paj mwen jodi a, gon videyo. Espérate, que vengan a abrir esta puerta, por favor. Hola Alexena, hola tout moun, bonswa tout moun. Asire m telefòn ou an silvouplè. Epi fèmen vantilatè mwen silvouplè l ap touse la. 2. Dezyèmman, chèche bwat makiyaj a mwen silvouplè pou m ka bay Titi pou l ka largar li de aquí, por favor. Es que tú no puedes aparecer ahí, no, no, eso es para adultos. Sí, eso es para adultos. Espérate. Timoun distrè l pou mwen tanpri, li pa ka parèt nan live la. Mi madre. Wi, nou pral pale w de Konani. Konani. Rete. W ap pete live la, wi. M ap moute kamera e telefòn nan pi wo pou l ka pa, m pa vle vizaj li parèt. Te m di nou. Donk, men kisa nou kòmanse konstate k ap fèt la nan Repiblik Dominikèn. Nou konnen akoz anpil plent yo kòmanse pote pou yo kote ke yo di gen minè yo konn arive depòte san paran yo tou sa, yo pa respekte dwa timoun isi tou sa. Donk ou konnen yo menm yo pa tip de moun ki genyen, ki ap aksepte fot yo oubyen erè yo, y ap prefere chèche on fason pou yo fè w peye. Se youn nan rezon ki fè m di ki enpak ki pral genyen ti rezistans n ap fè a la fwontyè kote ke se dè milyon k ap pèt, se dè milyon de pèt yo genyen a la fwontyè la. Ou konprann? Kisa k pral fèt? Paske nou pa vrèman gen yon responsab oubyen yon reprezantan ki te gen dwa kanpe anfas yo. Se ti pèp la anba a k ap eseye fè ti rezistans li pou kò l. Donk, yo pral eseye fè w wè tout sa w ap fè a se teyat, paske yo konnen w lage pou kont ou. Donk, kisa Konani kòmanse fè? Kòm nou swadizan di yo pa respekte dwa timoun yo isi an, e yo konnen, e mwen m pa kache di nou, se pa yon fos akizasyon, si yo ta di konsa ke anpil nan timoun nou yo p ap viv nan yon kondisyon ki adekwat. Kisa m vle di pa la? Anpil timoun nou yo ap viv kote ke yo pa gen lwazi, kote ke yo pa gen yon bon kabann. Non, non, li pa deside non. E ou konnen m pa renmen, sitou konnen dèfwa ou pa konn ki ènmi ou ka vin gen devan. M konn wè gen kèk ti, gen kèk atis kòmsi lè ou wè y ap takinen atis lan, yo pran foto timoun nan, y ap pibliye, y ap ekri vye bagay anba, sa k fè timoun mwen yo m tou pwoteje yo, m pa mete yo sou paj mwen. Depi lè m kòmanse nan mouvman live sa yo. Donk, kounya la, yo pral oblije fè sa kòm yon sòt don, kòman m te ka di sa, yon sòt don, yo konn rele sa represay, oubyen kòmsi nan sans, w ap pran pòz fache, w ap pran pòz gwo ponyèt ou, m konn feblès ou, m pral pran w la. Kounya yo kòmanse delege plizyè ajan Konani ki pral, ki pral, Joly Frandy, ekri m, kibò w ap tande nou? Bon, kibò w ap tande nou? Ou di w ta renmen patisipe nan live la. Donk, kounya la, yo kòmanse delege plizyè ajan, plizyè ajan Konani pou al fè yon sòt don revizyon kay ayisyen yo, men yo plis ale nan zòn ki demini yo, zòn ki defavorize yo, pou yo ka pran, ki pa yon pretèks, se yon reyalite li ye. Anpil timoun k ap viv isit, si se nan gran peyi nou te ye, afè sosyal te ka gentan pran timoun sa yo nan men nou. Plizyè nan nou te ka gentan kòmanse ap pote plent sou sa. Paske, timoun nan, li pa di w fè l. Timoun nan gon minimòm li dwe jwenn antanke timoun. Imajine w dèfwa, mwen menm m toujou di, menm lè w te konn ap viv nan yon sèl pyès kay, oubyen nan de pyès kay, bon, malgre ki difisil, si yon paran gen 6 timoun, li menm ak madanm ni fè 8, 6 timoun nan yon sèl pyès kay, e dèfwa se pa yon pyès kay, fò ou konnen kòman, dèfwa se e kay, fò ta di sa lakanpay, yo rete nan yon espas ke yo pa gen ben e twalèt, yo pa gen anyen. Si, espérate. L ap difisil kounye a la pou timoun sa a ta gen swa aksè a yon kabann, aksè a yon jwèt, aksè a, aksè a, menm lè l al lekòl, li pa lekòl byen. Espérate. Mwen Santo Domingo, República Dominicana, mwen abite Bani Peravia. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ajoute w nan live la talè konsa. Èske w konprann? Donk, Kounye a la menm kisa ou kòmanse fè paske gon paran, sa fè 3 paran ki te solisite èd nou men nan ka sa paran sa nou poste sou paj lan mwen menm m pa ka fè anyen pou li, sa fè m di m pa ka fè anyen pou li paske lè yo pran timoun yo, yo pral egzije w kisa w dwe fè pou pwouve yo ke w ap amelyore kondisyon de vi timoun sa yo pou yo ka livre w timoun yo. Yo di l konsa pa egzanp fò l ta gon kay li ta lwe omwen 4 chanm. Answit tou, fòk kay la ta meble. Lè yo di kay la meble, sa vle di fòk kay la ta gen yon frijidè, fòk kay la ta gen, ann di bon, menm lè pa ta mèb chè, men fòk timoun nan ta santi l ap viv antanke moun. Fòk chanm timoun ta gen kabann, tou sa, ou konprann. Fòk abi timoun yo ta adekwa. Se sa yo egzije l. Li menm, bon, sa m pa konn si se vre, paske mwen m pa verifye l, se Boca Chica li ye. m te gentan pale avèk yon moun pou nou t al verifye èske se vre yo boule kay yo. Bon, menm lè yo ta boule kay yo, sa pa yon krim, ou pa konn ap boule kay moun nan. Si w ap egzije pou l amelyore stil de vi timoun yo, kounye a w pa ka ap boule petèt sa l te genyen. Si se vre, sa li hors de la loi. Konprann? Men 6 timoun sa yo, mesye sa riske pou l fè yon bon tan pou l pa wè, sa k fè m di sa, paske egzijans yo mande l lan, si ou pa amelyore yo, yo ka pa ka ba ou yo. Nou konprann? Yo ka pa ka ba ou yo, sa k fè yo ka pa ka ba ou yo, paske si se vre gen kritè, paske menm lè yon òganizasyon al fè kèk swivi pou ou, fò sa yo yo repwoche w la, Leta pa gen rezon oubyen enstitisyon an pa gen rezon. Men si yo vini nan yon ti espas ke timoun yo ap dòmi pil sou pil, timoun yo pa gen yon bon kabann, timoun yo pa gen yon frijidè, yo pa gen yon chèz si yo chita pou yo fè devwa, kote yo ka pa menm gen kouran, kote ke atè a gen dwa pa gen mozayik, yo ka pa gen yon douch, si se tifi yo ye. Sa se tout kritè ki ka fè y arive yo pran timoun yo nan men w. Ou konprann sa m di w la? Yo ka rive pran timoun nan nan men w. Sa vle di, m konnen sa pral deranje nou anpil, nou pral di se mechanste ke y ap fè nou. Anpil fwa yo fè nou, mwen trè byen Woodson, silvouplè ede m pataje live la. E m konnen anpil fwa, majorite fwa, dèfwa yo fè eksè zèl, yo abize nou vrèman. Men anpil fwa tou, nou bay kote pou yo pase, pou yo ka fè abi sa. Nou pa bezwen rich. Nou pa bezwen nan yon klas mwayèn ki wo pou timoun nan ki gentan fèt lan pou n pa fè yon fason. Men kèk konsèy m pote pou nou. Tankou, si w pa gen yon kòb pou al lwe yon gwo kay, bat omwen pou gen yon 2 chanm. Nan chanm sa a, si se frè m si se sè. Ay manman m rele m, Pa egzanp, nan chanm, nan dezyèm pyès a kouche sa w gen an, pa egzanp, si se 6 timoun konn sa w ap fè, w ap bat, w ap bat pou achte 3 kabann etaj, kabann ki konn, isi yo rele yo kamarote. W ap achte 3. Sa vle di, nan espas sa la, w ap bat pou achte kamarote yo, w ap mete timoun yo youn sou lòt. Paske yo youn nan bagay yo toujou strik, yo di fòk timoun nan gen kote pou l dòmi, fòk timoun nan gen espas pa l. Ou konprann? Answit tou, pa egzanp, gen anpil nan nou nou plis kwè nan achte panye pou n ka mete rad double rad. M pa kache di w mwen menm, se yon bagay ki vrèman difisil pou n ap jere bagay, omwen si se pou rad sal. Nou ka pa egzanp, nou menm mesye gason, fè entèlijans nou travay, fè dè plaka, achte plizyè sèso. Ou konprann sa m di w lan? Toujou òganize bagay timoun yo byen pwòp. Answit tou, nou pa ka al achte yon amwa ki byen chè, si paske gen de zòn kay yo pa gen klozèt. Si se yon kay ki gen klozèt, li fasil pou ou, men si w al lwe yon kay kote ke pa gen klozèt, ou ka fabrike pwòp afè pa w. Pran YouTube, pran, mèsi Woodson, pran YouTube, y ap ba w anpil ide. Konprann? Dèfwa, nou prefere lè n fè ti kòb yo, ti kòb sòl yo, nou voye al achte bèf andeyò. Panse avèk timoun yo. Timoun yo toutan poko gen 18 an li depann de ou. Manman w te fè sa pou ou, manman w te rete san pantalon, manman w te ap mache pye atè pou l te ka ba w yon ale miyò. Hola licenciado Carlos, ¿cómo estás? Ou konn sa m di w la? Nou menm nou sipo, wi m cho, limen vantilatè mwen silvouplè. Nou menm, antanke paran, fòk nou gen priyorite sa a. Men m konn gen de timoun ki gen 4 an, 5 an, li poko janm jwenn yon jwèt ke manman l te deside achte pou li. Sa vle di nan epòk desanm isit, tout dominiken fon ti fason, l achte yon de twa jwèt pou timoun nan. Fòk timoun nan santi l moun tou. E kounye a timoun yo, yo gen anpil entèlijans de nos jours. Si yo gon moun k al entèwoje yo nan lekòl la, y ap bay verite, y ap di yo pa gen kabann. Lontan, nan lide nou menm nou konn ap kache pou paran nou. Espérate, mami, ¿qué pasó? Mire, te peinaste, eh? Ay, te duele, eh? Vete, vete con Elisha. Ay, nou wè rezon k fè pa tout fwa m moute live la, anpil ti bebe la la. Ay, èske w konprann? Donk, se sa m vle di, paske sa fè m mal, paske nou menm paran ayisyen, nou atache anpil avèk pitit nou. M konnen li vrèman douloure pou n ta yon bon maten. Si. Gracias. Pou n ta yon bon maten, epi pou n ta wè kèk ajan vini, sitou se pa menm ajan la, nasyonalite nou, ki deside di li pran timoun yo nan men nou. Konprann? E youn nan bagay ankò, fò nou pridan, lè wè yo rive nan, lè wè yo rive nan men. Oh là là. Oh, asi, kote bagay ou a? Èske nou la? Èske n ap tande m? Si n ap tande m, fè m konnen. Yo pran kouran. Èske n ap tande m? Tande m byen? M pa sou wifi kounye a, sou data telefòn nan. M pa konn si n tande m. Èske n tande m byen? Silvouplè, ekri nan chat la. Èske n tande m byen? Nan kòmantè yo. Èske n tande m byen? Donk, wi, se Fo Lalou. Donk, kounye a la, si lè timoun nan rive nan sant lan, pa gen pwoblèm, se nan. Wi, mwen nan nwa, yo fenk pran kouran, yo fenk pran kouran, m pa vle kanpe li, bon, m ap fini avèk live sou entènèt ki sou telefòn nan. Ou konprann? Donk, kounye a la, timoun nan ki nan sant Konani an, di mami. Si, mira. Ki sant Konani an, sikològ yo pral mande l yon bann enfòmasyon, yo pral poze l yon bann kesyon. Si malchans pou nou, Si malchans pou nou, timoun sa lè y al poze l kesyon pou mande l èske li alèz kote l ye a oubyen èske l prefere kote l ye a, timoun sa ta di wi, timoun sa n pèdi l. N ap gen aksè ak timoun sa lè timoun sa gen 18 mwa. Sof sèlman, menm lè timoun nan lòt bò a, yo konn bay, yo konn bay, yo konn ban, yo konn ban nou aksè ak vizit. Ou konprann? Dèfwa, gen se chak dimanch, yo konn ban nou aksè, dime. Ok? Dale biberon a la chichi de mama. Kounya la, si malchans pou nou, ou konprann sa m di w la, timoun sa ta nan yon anbyans kote ke li santi li jwenn aksè ak lòt timoun, li santi l pi byen kote li a ke si l te lakay li, timoun sa y ap pran l nèt. E se gwo demach, sa k fè menm sa li atire atansyon m, paske Konani, depi w wè dosye sa yo nan men Konani, timoun sa, sitou si se pou, dime, si se pou move kondisyon, dime. Si. Beso. Si, se Fo Lalo. Donk, kounye a, timoun sa a, li p ap tounen lakay nou. Sitou si se ti adolesan, kote ke lòt bò a, li jwenn kouran, li jwenn entènèt, li jwenn, si, m gon grip la, k ap bagay. Li jwenn timoun parèy li, li jwenn yon kabann, kote ke lakay li pa t janm jwenn kabann. Ou konn sa m di w lan. Timoun sa a, l ap prefere rete deyò a. Paske kounye a, timoun de nos jours pa gen atachman ke nou menm nou te gen lè n te piti. Koz gade timoun lontan, frè m, menm lè l ta jwenn. Menm lè l ta jwenn or e dyaman deyò a, kay manman l ret kay manman l, li pa pral kouri chwazi l pou yon lòt kote. Men de jou, de nos jours, timoun yo pa vrèman gen espri d'appartenance sa a. Ou konprann sa m di w la? Donk kounye a la, pou si se ta vre kòmsi yo pral vizite plizyè nan nou, bat menm lè ti espas la piti, e pou kay ou byen òganize, ou konprann sa m di w lan? Ou gen dwa bat omwen, menm lè se nan yon baryo, pa egzanp, ou bat pou gen de chanm a kouche. Plis sal, plis douch, men de chanm a kouche. Dekwa w ap kouche avèk mari w nan yon chanm, epi lòt chanm, menm lè se te 8 timoun, w ap achte 4 kabann youn sou lòt. Ou konprann sa m di w la? 4 kabann youn sou lòt. E sitou, gen anpil jwèt ki pa chè isi. Bat pou lè enspektè a vin vizite w, pou l jwenn de twa jwèt nan kay la pou timoun nan. Answit tou, bay timoun yo kounye a plis atansyon, plis ti lanmou, plis ti karès, pale ansanm avè yo, ou konprann sa m di w lan. Lòt bagay ankò, akoz kounye a la, e gen anpil nan nou, nou pa bay sa enpòtans pou nou gen yon televizyon kab lakay nou. Anpil Dominiken fè yon efò yo gen lakay yo. Si, fimen. Kele sou bil. Anpil nan nou, nou prefere pa egzanp, ap peye paketiko, kote ke, ay, figi m parèt. Kote ke paketiko a, lè w vin fè kalkil la, li ba w menm kòb la. Si w pa ka, ak paspò, ou ka pran yon plan entènèt. Kounye a, kisa w ap fè avèk paspò ou pran plan entènèt? Si w pa gen yon smart TV lakay ou, bon kisa w ka fè? M pa renmen bay timoun yo telefòn, konn sa m di w la. Men bat, menm lè se yon vye òdinatè w gen lakay ou, ki ka pran YouTube Kids, dekwa pou timoun nan ka toujou gen yon ti anbyans. Menm lè e pa chak tan non, ou konprann sa m di w lan. Paske fò timoun nan viv jenès li, anfans li. Paske sinon, nou pral kòmanse gen anpil rèl. Gen anpil enstitisyon isit ki fòmèlman egziste. An Ayiti, bagay nou a sou non yo la, yo pa menm egziste. Men Konani egziste isi. E yo vrèman strik isi. Evite pou pitit nou pa rive nan men yo. E si se sou kritè sa, y ap pran l nan men nou. Paske anpil fwa, nou pran kòb yo, achte tenis byen chè, timoun lakay ou pa ka dòmi, nou nan tout bwat de nwi, nan tout pwogram, tandiske anpil jèn ti gason, se annik ansent medam sa yo voye do yo ale, gaspiye bagay ou non. Ou menm ki fi ou gen yon nèg, ki abandone ak pitit ou, pa chita ap di, wi, papa l pa okipe l, non. Mete fanm nan fanm ou, jere pitit ou. Se manman ki gen pitit. Se manman ki gen pitit. Donk desanm nan pral rive a lè, lè fèt timoun nan, nou gen dwa pa gen kòb pou n fè gran fèt. Men lòt bagay ankò, timoun yo ap obsève. Pitit dominiken an mal kon mal, rich kon rich, depi fèt li rive, manman fè yon jès ansanm avè l. E pitit pa w la, ki jès ou fè ansanm avè l? Li nan lekòl la, li nan vwazinaj la ansanm avèk ti vwazinaj yo. Kounye a chak mwa li pral nan fèt timoun ki nan ki ap fete e pa l. Reziye w pran yon 1000 peso w achte yon ti gato, w ale kote chinwa w pran yon ti frang fran, yon ti dekorasyon de twa ti blad, epi w achte yon bidon refresco, epi w achte yon cider, defwa pa menm koute 300 peso, ou fè yon ti bwi, that's it. Timoun ap santi l kontan nan moman sa. Anpil nan nou pral rele. M konn sa k rele 6 timoun nan yon kay, kote ke anpil nan yo, si pa gen konstriksyon, papa pa ka pot kòb nan kay la. M konnen l pa dous. M pa kache di w l pa dous. E si aktyèlman n ap viv nan Sendomeng, sitou moun ki sot andeyò yo, ou ilegal, ou kòmanse wè ou pa ka travay, ou pa ka nan paske ou pa gen papye, mezanmi tounen andeyò. Lè isit bon ankò, w a tounen ansanm avè l. Paske lè y ap antre lakay nou, yo pran w, yo tounen ansanm avè w. Gen de imilyasyon, evite yo. Konprann? M pa di pou moun pou kouri al rekòmanse yon lòt kote non, men anpil nan nou, nou abitye plante a, nou abitye avèk vi andeyò deja. Retounen plante, gon bann m wè gon bann moun k ap, gon bann moun k ap fè yon sòt de sansibilizasyon ki kòmanse retounen nan latè. Fòs nou e nan latè li ye. Fòs nou se nan latè li ye. Si nou tande zansèt yo, nou pa t ap kite moun ap ranse avè nou kounya la. Di men. Dale limon a chichi de mama. Imajine w kounya la, gade menm Chili. M ap gade yon videyo kote ke, malgre m toujou di nan tout moun ki abitye avè m, pa fè rebelyon, si muy bien. Pa fè rebelyon ak okenn otorite. Depi moun nan se otorite li ye, li di w fè yon bagay, obeyi. Ou te mèt gen zam sou ou, moun ki rele zam avan an se li k chèf. Kounya li pa obeyi, yo arive tire l, erezman li pa mouri, kiyès ki pote akizasyon li menm paske yo di li t ap fè agresyon kont otorite. Ou anba ou anba nèt. Chak ayisyen ta dwe met nan tèt li kounya la ke li son bann ravèt ki devan poul. Kote ke nou lage pou kont nou. Gad yon rezistans k ap fèt la Wanament. Kiyès ou tande ki di yon mo? Pèsonn pa di yon mo, yo konfòtab. Ke tout gen kay isit, tout gen apatman isit, tout gen biznis isit. Si yo pale yo ka sezi afè yo. Kounye a chak ayisyen kòmanse sou mwen menm paske m gen yon bann tan deyò, ou ta dwe kòmanse ap di konsa kèt, tout kote w yo pa bon e lakay ret lakay. Gon bann kote an Ayiti a ki pa bon, men gon bann kote an Ayiti a nou ka viv. Èske w konprann? Imajine w moun nan li fin grenn pran bal la nan gran lajounen, tout moun wè, kote moun ki t ap filme a li pa t yon Ayisyen, se yon Chilyen li te ye. Bon, mwen se yon Chilyen men li te pale espanyòl. Tout moun etone, epi kiyès ki koupab? Li menm. On bon, w koupab vre, chèf di w, de chèf pwente sou w, li di w obeyi, obeyi. Pa gen pwoblèm Frantz, se te yon plezi paske w te la ansanm avè nou. Konprann? Donk kounya la nou dwe wè ke bagay yo mare. Kounya la pou sijè fwontyè la timoun. Se yon bèl inisyativ, mwen menm m kore sa, sa ta dwe rete yon bèl mouvman, bèl rezistans. Men anpil nan yo di nou pa ka rete. Nou pral oblije bese lè bra. Dime. E nan wikenn nan la, se youn nan moman tout, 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 tout mouvman. Dime. ¿Qué fue? Tout, tout mouvman toujou afebli nan wikenn, paske nan wikenn yo, yo gen tan pou pase kèk apèl, nan wikenn yo ka fè kèk negosyasyon. Sa vle di pa gen anyen ki di lendi, bagay la ap rete fèmen. Men kisa m panse ki pral rive avèk leson sa nou ba yo a. Li frape yo. Yo ka pa vle admèt li men yo frape yo. E se youn nan bagay, si nou te konn valè nou isi, nou te ka kòmanse frape yo, kontinye frape yo, kanpe dan di ansanm avè yo. Men tou, nou vin pi vilnerab. Sa k fè sa? Kounye a la hèn nan pral ogmante. Nou menm ki pral pran wout raje yo pou nou vin isi, fon kanpe sou sa. Paske gen rimè, paske j'ai bien dit rumeur, paske choz nou ke nou pa verifye, e ki posib tou. Kounye a la, depi se youn nan nou jwenn nan raje a k ap pran wout lan, nou ka jwenn ti mati nou. Konprann? Donk, se paske nou met nan tèt. Se konkou se yon timoun ki konfòtab kay paran, 30 an, 40 an, lè m pa kite kay paran m, paske si m kite kay paran m, kòman m ap fè viv? Poutan, lè manman resi mete l deyò, li wè, o, apa m te ka viv san manman m? Sa k pase la? Epi m rete la, epi m rete la, m te kay manman m nan toujou, tout sa manman ap fè, m pa t janm rebele. Sa vle di, nou ka bay tèt nou manje. Mwen menm gen bagay m pa t menm konnen nan agrikilti, gon bann viv la ki p ap menm pran ni 4 mwa anba tè, ki pa poste la bagay. Sa vle di, si pa gen lapli, al pran dlo nan rivyè a, wouze l. Men n ap di li pa fezab, li p ap bon bagay. Gon bann kote ki gen dezè, e pa lapli k tonbe ladan, yo fon jan kanmenm, gon bann agwonòm. E sa ki pa gen konesans sou sa, chèche konnen, gade nou gen doktè YouTube la ki la pou tout enfòmasyon sa yo. Chèche lòt alye entènasyonal pou ka gide nou. Oubyen lè nou wè yon moun ki gentan gen enspirasyon deja, ki gen ide a. Tankou nou gen Jameson Bernard k ap fè yon bagay serye la. Nou gen Toya. Ankouraje moun sa yo, envesti nan yo pou travay la ka rete. Eh, cuidado mamita. Sa vle di nou twò rich pou n ap kite moun. Non, non, mamita. Espérate! Non, men eskize m. Vin ede m jere Elisheba la. Non, mami, estoy ocupada. Ou konprann sa m di w lan? Donk, ou konprann sa m di w lan? Donk, kounye a la, nou panse ke nou pa ka viv san fwontyè la, e pa vre? E si nou te poukont nou nan zile a, sa nou t ap fè? Imajine nou yon fwa sèlman ke nou te poukont nou nan zile a. Ke nou te poukont nou. Nou t ap siviv? Bon, mwen, si n ka siviv kote ke tout depatman sa yo izole de youn de lòt. Nou siviv san gazolin ann Ayiti. Nou siviv san lopital ann Ayiti. San lame ann Ayiti. San lapopo ou ka konte sou li ann Ayiti. Nou siviv san nou pa gen yon dirijan ann Ayiti. Nou siviv san nou pa gen yon prezidan ann Ayiti. M panse nou se yon pèp, nou siviv avèk kowona. Pa gen anyen nou pa ka siviv non. Sa vle di tout ti pòt yo ka fèmen la. Bon, e 12 janvye, pa t gen te fonksyonèl ann Ayiti a, nou te mouri, nou pa mouri. Li nan tèt nou sèlman. Nou twò konfòtab, sa vle di nou panse sa sèlman ki ka vin fè kòb sou fwontyè la, non. Reziyen n fon 6 mwa grangou. Pandan ke n ap plante, n ap wouze, n ap bagay, epi moun ki konn gen kòb yo, pran kòb sa yo, kòmanse envesti nan lagrikilti, achte materyo. Si yes, manmi. Mwen sa m di w lan. Sa di pa gen anyen ki enposib. Depi w kwè l, ou deja fè l. Ti blokaj la nan lespri nou l ye. E sa k pi mal la, swa yè oubyen avanyè, yo t al eseye pou yo ouvri baryè la, moun ou tande k ap di, ba l yon kout bal, ba l yon kout bal, nou pwòp Ayisyen ankò. Sa vle di m toujou di nou tout koupab de sa k ap pase ann Ayiti a. Nou tout nèt koupab. E nou k rayi tèt nou ankò, nou k rayi frè nou, nou gen twòp trèt nan mitan nou. Konprann? Twòp trèt nan mitan nou. Espérate, agárrame el biberón, por favor. Gracias. Donk, twòp trèt nan mitan nou. Elisheba, talè, talè, talè. Donk, se sa mwen te vle di. Donk, an rezime, m pral kanpe la, m panse twò cho. Se ke nou oblije repanse bagay yo avèk timoun yo. Sinon, nou pral plenyen. Answit tou, yon revolisyon, yon ti kas konplike isi paske nou gen twòp moun ki lakay nou, ki depann de yo. Konprann? Sa vle di, si kounye a se ta vre, nou ta kòmanse itilize Konani pou kòmanse al kèk timoun nan men nou, n ap kriye anpil. E si yo itilize kritè ke nou pa genyen kondisyon pou nou aksepte timoun lakay nou, y ap gen rezon. E n ap toujou, kòm dabitid, le grand perdant. E sa l ap toujou ye kòm dabitid, wi. Espérate. Ay. Bon, mezanmi, mes très chers, an rezime, se sa m te vin pote pou nou. Nou wè malgre tout difikilte yo, nou fòse kenbe kanmenm. Nou remèsye ak tout moun ki te pataje live la. Nou remèsye ak tout moun ki te pataje live la, tout moun ki t ap swiv nou. N ap remèsye Jolly, n ap remèsye Master Beb, n ap remèsye Sandrong Fayette, n ap remèsye Wilnor, n ap remèsye Alexena, n ap remèsye Stenfort Nikerna, n ap remèsye Sandro, n ap remèsye ak tout lòt moun ki te fè yon pase ki pa rete. Se toujou yon plezi. N ava eskize nou pou tout bwi yo, pou tout ti background nou tande yo. Malerezman, se reyalite pa nou. Dèfwa, timoun yo toujou vle entèwonp sètèn choz. Men an gwo, m panse nou te ase klè. M swete tout moun bòn nwi. A la pwochèn. Bye bye.